L di moun k ap tande yo la, se ladwàn ki t ap bay yon konferans yè e yo entèdi medam yo pou yo mache avèk fo bwa. E la nou konnen, notamman lan fanm k ap viv aletranje, paske gon goumen fanm gason, notamman Ozetazini, kote ke fanm yo pa fè nèg yo konfyans. Nèg yo pa fè fanm konfyans. Pifò fanm, mwen m pa lan sex toy paske se kreyòl m ap pale la. Pifò fanm nan peyi etranje gon fo bwa nan chanm yo, swa ki mache avèk kouran oubyen yo bay avè l dirèkteman. Bon, bagay sa li entèdi an Ayiti. Wi, egal la medam, lè peyi a bon nou gen pou n antre. Bagay pou m ta kriye e ri m oblije ri. Men yon bann ransè nou ye. Si yon moun se e biznis moun nan ap fè, li vin avèk yon pakèt bagay sa yo pou l vann, se toutafè nòmal fò moun nan deklare yo, fò l peye ladwàn, men yon moun ki vin ak yon grenn bagay li pou l sèvi, ki jan yo ap di l entèdi depi w pote l se bagay la li ye, paske l entèdi pou moun vin avèk. Bon, w wè jan yon peyi gen radotè, gen ransè ladan l mesye. Kòmsi la, yon peyi tout lajounen zam ap antre nan mouda moun la avèk bal, se lan, pifò se lan ladwàn nan yo pase. Se ladwàn yo pase yo vini, yo vin nan bounda moun la, vin fizye moun, vin enpeche moun dòmi, vin boule kay, vin fè deblozay. Kon a pou yon nèg pa wont, ou vin chita sou yon tab konferans, w ap pale de dwàn epi kon a se e fo zozo ki enterese w pou medam yo pa pote oubyen pou gason pa pote. Bon, ou pa wè Ayisyen malad nan tèt? Sou baz ke se kontrebann, menm si w pote yon grenn. Ayisyen malad? Ayisyen bon malad wi. Pou sa n gen pou n regle nan peyi sa, lè m wè bagay la maten an, m tèlman ri, m di, bon m pataje l avè nou. Pou bagay nou gen pou n regle wi. Nou non, fo bwa enpeche moun viv. Moun ki gen fo bwa yo, lan kisa yo enpeche moun viv? Moun yo gen afè yo pou kont yo, yo genyen l pou de jan, gen de fanm ki pa mele a gason, gen de moun tou gon dimansyon l bezwen, si yon nèg pa gen dimansyon sa, li menm li gen afè l an plastik pou l fè ti preyokipasyon pa li. Men kon la nou deklare bagay sa w ap antre nan peyi a. Bon, yon peyi, Ayiti tounen yon peyi taliban.